Letènèl rele David fils bien-aimé. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo fè David chwa kòm wa, menm jou yo fè chwa David la, li te al wa, vrè ou fo? Non, li pa t al wa. Hein? Li pa t al wa. Te tann yon echeyans dabò. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. Vrè ou fo? Tout fanmi David yo te bat bravo paske l te wa? Non. Okontrè, yo te di pa gen moun ankò. Lapè Bondye avè w legliz la. Aswè a n ap pran 2 gran pwen. Premye pwen an, kote Bondye mete w se la w dwe rete. Ki premye pwen an? Kote Bondye mete w se la ou dwe rete. Lapè Bondye avè w legliz la. E dezyèm pwen n ap wè aswè a, paske apati semèn nan m ka pa la ankò, e m ka la petèt kèk nan lòt jou yo. Dezyèm pwen n ap e Desann volim nan pou nou silvouplè. Dezyèm pwen n ap wè aswè a, lè se Bondye k chwazi w, kite volonte l fè. Lapè Bondye avè w legliz la. Ann ale, lè se Bondye k chwazi w, kite volonte l fè. Premye pwen an kòman l di? Kote Bondye mete w, se la ou dwe rete. Kote Bondye mete w, se la ou dwe rete. E dezyèm pwen an? Lè se Bondye k chwazi w, kite volonte l fèt. Kite volonte l fèt. An nou aplodi Bondye paske li gran aswè a. Non l beni aswè a. Li merite tout glwa. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou rekòmanse nan David. Nou rekòmanse nan David. David. Yo fè chwa de David. Men se pa lòm ki fè chwa de David. Moun k ap pran nòt yo, le choix de David est le choix spirituel. Lapè Bondye avè w legliz la. Ann tande, ann tande. Le choix de David est un choix spirituel. Si nou pa di spirituel, n ap di le choix de David est un choix divin. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou ka di sa tou. E si nou pa di le choix divin, n ap di le choix de David est le choix dicté par Dieu. Amèn legliz la. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Kòman premye pwen an di? Amèn. Mentnan, yo fè chwa de David. Chwa de David pou l vin kisa? Wa. E ki kote David sòti? Bèje. Kounye a, n ap fè diferans pou ant le roi et le berger. Lapè Bondye avè w legliz la. David te dakò rete kòm bèje. E kisa yo di bèje a ye? Ebyen, nan Sòm 23, David di konsa ke L'éternel est mon berger. Mentnan, le mot berger signifie père. Li siyifi celui qui paît. Lapè Bondye avè w legliz la. Le mot berger signifie c'est celui qui garde. Amen. Amen. Le mot berger signifie est celui qui prend la responsabilité de. Leve men w kriye mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Mentnan, piske mo bèje a siyifi tout sa yo, chak moun ki la ki gen fanmi, ou se bèje oubyen bèjè. Lapè Bondye avè w legliz la. Papa, pran swen pitit ou. Papa, bay pitit ou kote pou rete. Papa, voye pitit ou lekòl. Papa, bay manje nan kay la. Papa, bay edikasyon a timoun nan. Ebyen, se devwa bèje. Manman fè menm travay la. Men jodi a, gen moun ki pèdi tach yo, paske manman di sa se kòb mwen, m pa fè manje toutotan w pa bay lajan. Lapè Bondye avè w. Nou pèdi tach nou. Gen gason ki di ou menm, m ap peye kay la, ou menm degaje w bay manje. Depi w tande fou kay la fin peye, pa gen manje ankò. Ou pa pran responsabilite w. Lapè Bondye avè w legliz la. Men David te gen yon entelijans ki si. Quelle est l'intelligence de David? David a pu remarquer. Il y a une grande différence entre lui et ses frères. E David di konsa, m ap rete dans l'obéissance. Kote Bondye mete w la, se la w dwe rete. Lapè Bondye avè w legliz la. Mentnan, si se kote Bondye mete w la, se la w dwe rete. M pa ka konprann jodi a, yo di m konsa legliz gen 5 don. M fè w sòti nan mesaj mwen an. Amen. Pou m eksplike w kote Bondye mete w la, se la w dwe rete. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen 5 don. Yo di m konsa, les uns comme apôtres. Jodi a, nèg la ap pastè jodi a, demen maten l apot. Ou poko konprann sa m ap di a. Lapè Bondye avè w. Sa vle di nou pa rete kote yo mete nou. Nèg la evanjelis jodi a, demen maten l pastè. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou pa rete kote yo mete n nan. Amen. Jodi a nèg la pwofèt, aprè demen w tande l pastè yon legliz. Leve men w kriye alelouya glwa. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Alelouya glwa. Lapè Bondye avè w legliz la. Mentnan lòm pa gen pozisyon. Yo fè chwa de nèg la kòm dyak, demen maten li di fò m pastè. Yo fè chwa de li kòm predikatè, li di mwen menm fò m evanjelis. Men m ap di w sa, jodi a se pa moun ki rele moun men se Letènèl. Lapè Bondye avè w legliz la. E nenpòt moun Letènèl pa rele l ap echwe kanmenm. Ban m reprann sa m di a. Nenpòt moun Letènèl pa rele, w ap echwe kanmenm. Nenpòt sa Letènèl pa deside pou ou, ou rantre w fè l, w ap echwe kanmenm. Lapè Bondye avè w legliz la. Frape men w paske se Bondye ki rele w aswè a. Frape men w paske se Bondye ki rele w. Kote legliz aswè a, m pa santi. Frape men w paske se Bondye ki rele w aswè a. Priye louwe Letènèl. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske se Bondye ki rele David, menm si lòm bliye l, men Bondye pa bliye l. Lapè Bondye avè w legliz la. E lè pwofèt Samwèl fin di konsa, Mesye, wa se la li ye, papa David di pa gen moun ankò, li di fon konsilte pou wè si l pa gon lòt. Li di menm gon ti dènye, lapè Bondye avè w legliz la. Lè David ap vini se la n te rete yè swa. Li gen sant fèy, li gen sant bèt. Epi lè pwofèt la gade, li di, Voici le roi. Amen. Amen. Ebyen, lè yo di, oh, kòman se li? C'est le choix de l'Éternel. Kote Bondye mete w la, se la w dwe rete. Paske si w pa ret la, limyè ki anndan w lan, l ap etenn. Lapè Bondye avè w legliz la. Pandan ke David fin fè chwa pa Letènèl, pa bliye m ap di w sa aswè a, lè Bondye fè chwa pou ou, sa pa vle di pwoblèm fini. Amèn. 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 Gen moun ki pa dakò. Lè Bondye fè chwa, yo pa dakò malad. Lè Bondye fè chwa ede yo, yo pa dakò moute difikilte. Mwen pral ba w egzanp de David. Pandan Bondye fin fè chwa de David, premye bagay ki genyen, Sayil konnen yo fè chwa de David kòm wa. Epi l di, Kanta mwen menm, David p ap wa. Lapè Bondye avè w legliz la. Kisa l di? Kanta mwen menm, David p ap wa. Veye lè a pou mwen, paske depi lè a rive nou prale. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske kote David, Sayil ye, David p ap pase, David mete nèg pou touye Sayil. Sayil mete nèg, dizon, pou touye David. Lapè Bondye avè w legliz la. David kouri nan montay. Tèt David cho. Li pa ka dòmi nan kay. Kèt. Si se mwen ki te ou sè Evelyne, ki te David, ou konn sa m t ap di? Volonte Bondye pa nan bagay sa. Amèn. Amèn. Amèn legliz la. Si se ou, ou t ap di, a, Bondye pa konn ba bagay sa. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè Bondye fè chwa, Satan p ap. kontan. Lè Bondye mete yon moun bò kote w pou w viv avè l, an verite w ap gen anpil pwoblèm anvan w resi konprann li. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. Leve men w kriye mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Di kanta mwen menm m ap rete la. Kanta mwen menm m ap Tande la. Kanta mwen menm m ap rete la. Kanta mwen menm m ap rete. Vle pa vle m ap rete la. Vle pa vle m ap rete la. Lapè Bondye avè w legliz la. David kouri monte, David kouri desann. Kon dènye rivo, David rete. David di, Seyè, sa m ka avè w? Paske kondisyon an pa bon pou David. Li pa ka manje. Paske David toujou ap veye. Paske nèg palè yo sòti pou touye David. Al final, David tonbe dòmi nan wòch. Si se mwen menm ki te ou, t ap di, se yon magouyè, lapè Bondye avè w. Se pa t la volonté de Dieu. Se pa tout lè Bondye fè chwa yo, bagay yo ale byen, pa tande, lapè Bondye avè w. Paske gen sa ki rele eprèv. Lapè Bondye avè w legliz la. Mwen di konsa gen sa ki rele eprèv. Gen eprèv nan fè chwa moun pou viv. Ayayay, lapè Bondye avè w legliz la. Gen eprèv moun ki pral batize yo la, lè w fin batize. Ah, lapè Bondye avè w legliz la. Ou ka wè moun pa t leve kont ou legliz la. Depi w fin batize, Satan fè tout moun leve kont ou. Ou konn poukisa? Pou pèdi batèm nan. Li leve men w di, o non de Jezi. O non de Jezi. Mwen p ap fè bak. Mwen p ap fè bak. Leve w kriye o non de Jezi. O non de Jezi. M ap rete la. M ap rete la. Lapè Bondye avè w legliz la. Si gen moun ki konnen jan eprèv t ap vini, yo t ap deja kouri. Ayayay, lapè Bondye avè w. Gen eprèv se pale mal. Gen eprèv se kritik li ye. Gen eprèv se leve kont ou li ye. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen eprèv se razè li ye. Bondye beni w. Ou travay, ou travay, ou pa janm gen yon pyès. E moun ki pa kretyen legliz la di se paske w pa kretyen ki fè bagay yo pa ka mache. Lapè Bondye avè w legliz la. E si l gade li menm bò kote li gon eprèv maladi. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w. Lè eprèv yo vini, se pou di distans m rive, m santi m pa ka tounen ankò. Mwen p ap tounen. Ayayay. Lapè Bondye avè w wi. Se pou di mwen p ap tounen. E David rive yon kote, amèn. David rive yon kote, se chè li. Li fatige, li fatige. Li di, Seyè, sa m fè w? Kòman bagay la difisil pou mwen konsa? Men Sayil soti pou touye m. M pa ka dòmi nan kay la. M pa ka wè timoun yo. Al final, David konprann ke batay la, se pa batay pa l, men se batay Letènèl. M ap di chak moun ki la, nan eprèv ou a pa fè bak. Okontrè, pèsevere, pèsevere. Ayayay. M ap redi sa chak moun ki la, nan eprèv ou a pa fè bak. Okontrè, pèsevere. Lapè Bondye avè w legliz la. Si sè Julienne vle l ka pale w wi eprèv la. Letènèl fè l marye, l marye nèt. Lapè Bondye avè w legliz la. O non de Jezi. Ou menm ki gon pwoblèm la, pa dekouraje, paske moman yo nwa, se vre, men limyè a pral limen. Lapè Bondye avè w legliz la. Leve pou kriye alelouya. Gade, gade, gade. Ou ka gon maryaj ki pandye sou tèt ou. Ou pa konn kote l ap soti, men Letènèl fè chwa deja. Lapè Bondye avè w legliz la. Letènèl mete moun lan la deja. E lè w fin marye, pa kouri pou anyen. An verite, gen difikilte w genyen, ou kouri monte, ou kouri desann, ou pase lòt bò, ou kouri, ou tcheke zanmi, gade, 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 gen moman k rive. Egzòd 14, vèsè 14. Rete an silans, Letènèl ap konbat. David rive yon kote, li rete an silans, Letènèl konbat. David rive yon kote, li di, Senyè, m pa fè yon pa, menm si Sayil pa vle wè m, mwen pa fè yon pa. Menm si papa m te bliye m, mwen pa fè yon pa. Paske lè w soti pa gen benediksyon. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè Letènèl tande sa, kisa l fè de David? Epi l di David, m ap livre w advèsè a. Amèn. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ou konn wè yon lwa bitasyon k ap nwi w. Epi w di lontan w di l. vin sou skòpyon, dlo vin sou aspik la. Fè Bondye avè legliz la. Ey, David, gade, lè David pase, li jwenn Sayil kouche bò wout la, dòmi pran l. Gon jou k ap rive, kretyen, m ap di w sa, ènmi an gen pou dòmi, tande. Lapè Bondye avè w. Cheve sa gen pou koupe. Ayayay, frape men w pou Bondye non, paske l gran. Frape men w pou Bondye non, paske l fidèl. Bondye reyèl, Bondye kapab. Pa gen tankou Bondye. Di alelouya! Alelouya! Rete kote w ye a. Lapè Bondye avè legliz la. Paske si w rete kote w ye a, limyè a p ap etenn. Se rantre kote w ye a. Se gade w gade pòt ou wè k fèmen an, l ap rete ouvri. Se vin rete kote w ye a. Sa mechan di a se pa sa. Lapè Bondye avè legliz la. Bondye beni w. Se pa di rete kote w ye a. Paske pèsekisyon yo pa ka pa fini. Epi sa k nèvan, moun k ap pèsekite w la pa t janm panse site a li menm. Ayayay, lapè Bondye avè legliz la. E sa fè li di, Labib di konsa, Jezikri di, croyez en Dieu, croyez en moi, et vous verrez la rétribution de. Amen. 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 Lapè Bondye avè legliz la. David pase l wè vès nonm nan li koupe, li di, m p ap touye w, paske se Bondye ki te fè chwa de ou. Ou konn sa sa vle di? Frè Milè, depi yo chwazi yon timoun, mete l dirije yon legliz la, respekte l. Paske se chwa de Letènèl. Nenpòt moun ki pa respekte frè Johnny, malè pou ou. Paske se chwa de Letènèl. Lè ou mete yon moun nan akèy la, sa w wè l di w fè, fè l. Paske se chwa de Letènèl. L ap fè travay Letènèl. Piske David rete kote l ye a, viktwa o non de Jezi. Di sa avè m. Viktwa o non de Jezi. Moun ki malad yo, viktwa o non de Jezi. Pou chwa Letènèl fè pou ou a, viktwa o non de Jezi. Nan difikilte w ye a, viktwa o non de Jezi. Menm si yo bliye w, viktwa o non de Jezi. Nou pa gen lajan, viktwa o non de Jezi. Ey, yo pa sonje sou la, viktwa o non de Jezi. Leve men w kriye alelouya! Lapè Bondye avè w. Mentnan m ap di w sa. David nome kòm wa. Li wa, li wa nèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. David wa, l wa nèt. Se chè ou kretyen, ou kretyen nèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w. Tout sa w wè k ap rive va sèvi yon byen. Kris te avèti, sa gen pou vini, menm si tout moun kont mwen. Pawòl li anseye. Woy! Tout sa k ap rive va sèvi yon byen. Kris te, hey! La, menm si tout moun kont.